Byenvni yon lòt fwa ankò sou kanal Elèv Guy a Português la. Nou remèsye ou menm ki toujou pran le swen pou gade videyo nou yo, ki toujou kite yon like e ki pataje yo. Pa bliye kòmante, osito ke nou gen tan n ap reponn ou alèz, ok. Jodi a, nou konnen bri ki te kouri a ke jodi a ki se premye jiyè 2021 an, ebyen anpil diskisyon te fèt. Fanatik ap sone telefòn mwen di m konsa, gen randevou, gen randevou, gon lòt sistèm, kòman m ka eksplike yo sa, ki sa k tonbe? Ebyen se konsa, gen anpil jounalis oubyen anpil youtubè an 2021, depi nouvèl la tonbe yo pa bezwen konn sous enfòmasyon an, yo gaye. Sa vle di yo mete ou menm nan yon sitiyasyon ou pa konn sa pou w pran. Se poutèt sa, mwen toujou vin avèk slogan, abòne, aktive ti klòch la pou w kapab jwenn tout videyo epi kite yon like. Lè m di w sa, se pou lè enfòmasyon an tonbe, lè m lage l, menm lè m pako bay li, se paske dèfwa m gen dwa ap etidye oubyen m lekòl. Men osito ke m bay li, li konfime e m ap eksplike w jan l ye a. Pou nou pase. Anbasad Brezil ann Ayiti, OIM, BEVAC, ki diferans ki genyen ladan yo, nou pral trete yo pou w nan videyo a. Gen kèk lòt pwen. Lansman nouvo sistèm pou anbasad Brezil ki Ayiti. Legalizasyon pyès yo. Epi, èske w pral peye kounye a pou legalize pyès yo, n ap jwenn yo. Epi, adrès anbasad Brezil ki Ayiti a, n ap ba ou l. Ou menm ki ta renmen konn tout enfòmasyon sa yo sou bon kanal Elèv Guia Português la, ou gen 2 bagay pou fè, jan nou toujou di l la. W ap abòne, w ap aktive ti klòch la pou w kapab resevwa tout videyo yo, epi kite yon like pou ankouraje nou sou travay sa. Beleza? Vamos aprender juntos com LF Guia Português? Vamos lá! Nou konnen yo te lanse depi 20 jwen pou rive 30 jwen, anbasad la pral antame ofisyèlman yon nouvo sistèm pou moun ki Brezil yo, tankou Ayisyen e Brezilyen ki bezwen legalize pyès yo. Men anpil moun ki pa konprann enfòmasyon sa yo di se OIM k ap lanse randevou sou sit la. Mezanmi jodi a, ou menm ki sou kanal sa, ouvri zòrèy ou pou tande byen. Avan tou, an nou li kèk bagay pou ou kapab konprann byen. N ap li l an pòtigè epi n ap eksplike w li. Ann ale la. Novo sistema para solicitação de legalização por via postal. A partir de 1º/7/2021, a Embaixada do Brasil no Haiti adotará o sistema de agendamento informatizado. Espere que a implementação do novo sistema a par da opção de entrega dos documentos por via postal, DHL ou FedEx, para reduzir drasticamente o tempo de espera no processamento das solicitações e atender melhor ao sistema dos brasileiros e da comunidade haitiana. Anbasad Brezil ki Ayiti an, men kote li sitiye, se Petyonvil nan imèb Hexagone nan, etaj ang, angle entre rue Clairvaux et rue Darguin, Petyonvil. Se la lontan moun te konn pran randevou pou viza Brezil Ayiti, se la w te konn al pran l. Men pa rapò avèk anpil difikilte yo te gen, OIM te mande pou yo ba l yon sant li kapab ede yo antanke yon òganizasyon entènasyonal. Ebyen se nan sans sa yo te vin kreye sant OIM BEVAC lan Taba, ok. Kounye a la vin toujou rete anbasad la Brezil nan Petyonvil, epi vin gen OIM BEVAC nan Taba. M byen kwè fòk nou kapab fè diferans la. Nouvèl ki fèk sòti la, OIM sant BEVAC la pa gen anyen a wè avèk nouvèl sa. Men ki nouvèl ki sòti. Se pou moun ki Brezil, ok, ki bezwen legalize pyès yo Ayiti, ki genyen swa papye lekòl ki yo pat gentan legalize oubyen ak de nesans yo, oubyen moun ki Ayiti tou k ap vwayaje k bezwen tou legalize pyès yo, yo kapab ale nan anbasad la pou y al fè sa. Èske nou konprann sa? Sètadi yo vin avèk yon lòt sistèm pou yo fè legalizasyon online. W ap gen 2 biwo k ap responsab sa yo ki se DHL ke nou genyen Ayiti, Sedex tou ke nou genyen isit Brezil e ni Ayiti tou genyen l. Se konsa, sètadi mwen, moun ki ay, moun ki deja Brezil yo, yo kapab voye legalize pyès yo anba depi nan Sedex oubyen DHL. Se yon moman pou yo kapab redwi tan ke moun yo te konn ap pran, tankou 3 mwa, 2 mwa, 5 mwa, lè w voye legalize yon pyès, ebyen li pap konsa ankò, kounya la yo fasilite w. Enfòmasyon sa, li an kreyòl, li an fransè, li an pòtigè, men m li l an pòtigè pou ou. E gen anpil lòt bèl bagay yo bay ladan l tankou ki dokiman w ap bezwen, konbyen kòb w ap peye. Yonn nan lòt pwen nou te genyen, èske w pral peye pou legalizasyon yo konnya? Wi, ou pral peye, paske lè w te bezwen legalize kazye jidisyè nan sant OIM BVAC la, ou pa t peye yon goud, se ajan yo nan baryè la ki te konn ap takse w. Ebyen konnya la, yo pran yon lòt mezi pou legalize kèlkeswa pyès konnya la fòk ou peye yon tchotcho e frè a w ap konnen l sou sistèm lan online konbyen kòb lè w fin ranpli. Si w Ayiti, ou gen kazye jidisyè lan tou, ou ta bezwen legalize, si w pa vle moute Petyonvil pou w ale nan anbasad la, ou kapab ale nan OIM Sant BVAC ki Taba lan, ok. Men si w ta renmen ale nan anbasad la, ou ta renmen fè l online tou, w ap kapab fè l nan anbasad Brezil ki Ayiti Petyonvil, ok. Ou menm ki jwenn enfòmasyon sa yo e ki konsome yo, ki fè w byen, pataje l avèk zanmi w, fanmi w pou w kapab retire yo nan dout ke enfòmasyon sa k sòti la se pa pou w randevou jodi a, pa gen randevou sou sit la pou w ale pou w pran pou viza oubyen pou w al depoze. Se jis yon chanjman yo fè sou sistèm lan pou moun ki t ap pede soufri, ki t ap pran 3 mwa, 2 mwa, sitou m konnen gen anpil moun kazye jidisyè yo ke yo bezwen legalize nan anbasad la oubyen nan sant BVAC OIM pou yo ka rantre nan pwosesis natiralizasyon, ebyen sè dènye tan bagay sa te yon kalamite. Menm mwen, mwen gen anpil moun k ap soufri paske yo pa t libere viza yo e sant lan te fèmen, li pa t fonksyone, ebyen se sa k fè anpil moun t ap soufri e pwoblèm legalizasyon an tou li pa t ka antre nan pwosesis lan. Ebyen kounya la se bòn nouvèl jodi a ki se premye jiyè 2021 ke videyo sa sòti, enfòmasyon sòti sou sit la. Pa bliye, mwen te bay li deja e m ap redi l, pou w jwenn enfòmasyon sa ke nou ba ou an, m ap ba w sa pou w tape sou Google w ap jwenn li. W ap tape Embaixada do Brasil em Porto Príncipe. W ap ekri l konsa. Apre sa, l ap ouvri yon paj ba ou. Nan paj l ouvri ba ou an, w ap jwenn W ap jwenn li a tout lang epi ou menm ou prale. Si w alèz nan pòtigè, ou kapab li l an pòtigè tankou mwen menm. Si w alèz an fransè, m pa konn pale fransè byen, m pa li l an fransè, e m alèz nan kreyòl, men m pa konn ekri kreyòl, ebyen mwen li l an kreyòl. Men pou m byen di w, parapò avèk tan m vin pase nan Brezil, etid mwen fè nan Brezil, mwen vin plis alèz nan pòtigè a ke fransè. Sa, on moun ou gen dwa gen pwoblèm avè m, men se yon tris reyalite, mwen plis alèz nan pòtigè ke fransè sè dènye tan. Beleza? Ou gen 2 bagay pou fè. W ap pran enfòmasyon sa, w ap pataje l ba yon moun ou konnen ki gen bezwen, w ap lage l nan gwoup yo pou ka retire mit lan. Èske se OIM BVAC ki lage randevou oubyen ki vin nan yon lòt sistèm oubyen èske se anbasad la ki lage randevou yo sou sit la kounya pou kapab legalize pyès silvouplè. Se pa pou pran randevou pou viza, se pou legalize pyès. Randevou sa w ap pran se ou menm ki bezwen legalize pyès. E pa bliye, kèlkeswa brezilyen oubyen ayisyen ki Brezil ou bezwen legalize yon pyès, lè w ap mete l nan anvlòp la, fò w peye ni ale a ni tounen an paske anbasad la pa responsab pou l peye yon frè ale retou pou ou. E li enpòtan depi lè w ap voye l ale a pou tou pran ni pri tounen an ou tou peye l. Imedyatman pyès ou fin legalize, y ap tou mete l nan anvlòp la pou ou, yo voye l tounen. Men si w peye sèl ale, epi w ap ret tann se lè pyès la fin legalize pou voye l tounen, ebyen ou ka gen difikilte. Kòb yo mande pou peye legalizasyon an, tou mete fich la nan anvlòp la. Bon m byen kwè ou pral li detay yo e w ap jwenn yo sou sit la, paske m gentan ba ou l ki kote w ap jwenn li. Beleza? Mwen te kontan avèk ou, se DG Francisco sou kanal LF Guia Português la. Si w pako fè sa, abòne, aktive ti klòch la pou w kapab jwenn tout videyo, epi kite yon like pou ankouraje nou. Beleza? Tchau!